Bonjou, bonswa tout moun, jan nou konnen l deja, non pa m se Jordan e byenvini sou Koze Lajan Podcast. Sèl podcast espesyalize nan pale sou lajan sou entènèt la. Jodi an p ap diferan, n ap kontinye pale de lajan. Nan dènye jou sa yo, mwen resevwa anpil mesaj zanmi, fanmi, pa rapò avèk sitiyasyon ki genyen Ayiti an. Anpil zanmi, anpil fanmi ap poze m menm kesyon an ki se, Jordan, kòman bagay yo ye Sendomeng, ak konbyen kòb yon moun li kapab viv Sendomeng? Nan ti videyo jodi an, nou pral gade konbyen kòb pou pi piti yon moun ap bezwen pou l viv pa mwa Sendomeng. Oblije kalkile l konsa paske depans Sendomeng se pa mwa l fèt, kay se pa mwa l peye, entènèt se pa mwa l peye, kouran se pa mwa l peye, byenke gen zòn ki gen kouran prepeye, men li toujou bon pou bidjè yo fèt pa mwa. Premyèman, m ap di ke pri mwen pral bay la yo, se pa pri egzat anyen. Pri ke m pral bay la yo, se des estimations e m ap eseye fè l pou Santo Domingo, ke mwen fè plis ke 5 lane ap viv Santo Domingo. M ap eseye fè l tou pou Punta Cana ke mwen pral genyen 2 lane ap viv. Fò m di ke ki pi chè ke Santo Domingo. W a mete yo nan balans, w a fè konparasyon, w a gade kòman w kapab jere sa. Tout moun ki mande m konsèy pou vin Sendomeng, mwen toujou di yo, si w konte vini Sendomeng, ou deja voye mete viza sou paspò w oubyen ou gen plan pou w fè paspò w pou w kapab vini Sendomeng, rann mwen sèvis, al pran yon ti kou espanyòl. Mete yon ti espanyòl sou ou pou omwen lè w vini isit lan, pou w kapab omwen konnen sa ki pi bazik yo, pou w kapab fè yon ti konvèsasyon de baz, ou kapab omwen konprann lè yon moun vin pale avè w. Sitou si w se yon moun ki konte vini pou w tcheke travay, pou w kapab koste tèt ou. Sa rive m sitou avèk medam yo, ou mennen yo pou y al travay yon kote, men lè yo rive malerezman yo pa pale espanyòl. Sèt gen kote ou prale al travay, deja genyen yon gwoup ayisyen k ap travay, oubyen se pral depan de travay k ap fèt lan. Ou p ap dirèkteman gen kontak avèk dominiken, men ann di patwon an se dominiken, se pa tout lè w pral bezwen yon moun oubyen se pa tout bagay w ap di ke w ap bezwen yon moun ki pou tradui l pou ou. Li toujou trè enteresan pou nou mete yon ti espanyòl sou nou, pou nou kapab konprann, li mèt se cómo está, dame mi dinero. Bagay de baz yo. Si ou konte vin viv Sendomeng, ou pa gen yon moun ki kapab mete w fè yon ladesant lakay li, oubyen ou pa gen yon fanmi ke se lakay li ou pral desann, ou ta bezwen konnen konbyen kòb ou kapab lwe yon chanm kay Sendomeng. Pri kay li dirèkteman pwopòsyonèl avèk kote kay lan ye. M panse sa li valid pou tout kote, pou tout peyi. Se pa menm pri yon kay ki nan centre ville lan ak yon kay ki nan yon zòn ki yon ti jan plis elwanye. Se pa menm bagay yon kay ki devan lari a avèk yon kay ki nan yon espas pa dèyè. Yon estimasyon, yon chanm kay, m di yon chanm kay, tande byen, yon chanm kay ki kapab genyen yon douch anndan l. Genyen zòn nan Santo Domingo, sitou Santo Domingo Norte, kote yon anpil Ayisyen konnen sou non Villa Mella, ou kapab jwenn li depi 5000, 6 oubyen 7000 peso. E konsa tou, si li nan yon zòn ki vrèman elwanye, menm 5 oubyen 6000 peso sa ou kapab jwenn li, non pa yon chanm kay, men yon sal avèk yon chanm. Nòmalman, nan sal lan, w ap tou jwenn li genyen yon ti espas kote pou kwizin ladan, epi nan chanm nan, w ap gen chanm ou, yon espas pou klozèt, epi douch ou prive w ki tou ladan. Nòmalman, kay sa yo se kay pou yon moun oubyen 2 moun ki viv ladan, oubyen yon fanmi ki pa depase 3 oubyen 4 moun. Gen kote, depi lè w al lwe l la, y ap di w men kantite moun pou met nan kay la, men pwoblèm kantite moun sa a, anpil kote li bay anpil pwoblèm, gen anpil moun ki pa vle lwe Ayisyen kay pou menm mal renome sa ke Ayisyen genyen, te ke kote ke yo toujou di ke yon Ayisyen vini, men o final li mete 5, 6, 7, 8 moun anndan yon sèl chanm kay. Yon lòt bagay tou, yo toujou di, yo di w ke Ayisyen ap mete anpil moun nan kay la, men Ayisyen se moun ki responsab, yo toujou peye kay yo. Yon bò, gen lòt moun nan, petèt sa pa nwi oubyen ki petèt ap veye w de prè, chak moun k ap antre, chak moun k ap sòti, men kòm yo konnen Ayisyen se moun ki serye, se moun ki responsab, yo lwe yo kay lan kanmenm, paske yo konnen yo p ap gen pwoblèm lè mwa rive pou yo kapab touche kay yo. Ka ki diferan avèk anpil jèn dominiken, byen di jèn dominiken, ki ap travay, ki petèt pa santi sa yon priyorite pou yo, ki konn lwe yon mwa, 2 mwa, 3 mwa kay, e menm nan fè gwo bri avèk mèt kay yo. E pri m bay la yo, li valab tou pou Santo Domingo Este. E ki, sitou nan feyton k ap pase sou entènèt yo, nou souvan tande pale de Las Americas. Gen anpil Ayisyen ki Las Americas. Ou kapab jwenn yon chanm kay nan 6 oubyen 7 mil pèso Las Americas, men yon ti apatman e byen kokèt, m panse w ap jwenn li nan 8 oubyen 9 mil pèso. Se pri sa yo li ye tou pou zòn Punta Cana a. Nan menm Santo Domingo Este a tou, genyen Ciudad Juan Bosch, genyen bèl ti apatman 2 chanm nan 12, 13 mil pèso. Nan ka sa ou kapab genyen plis chwa, mete yon moun oubyen 2 moun avè w nan kay la epi pou nou kapab peye apatman an ansanm. Anpil fwa, lè w ap vini nan yon peyi, kote w pral tonbe an, li pral souvan depann de kontak ou gen nan peyi an, ki bò li ye. Konsèy mwen pou nou, vini. Pa renmen kote w ye an, travay soti la. Pa panse lè w ap vini la, se Piantini w pral desann, se Naco w pral desann. Se pa ke zòn sa yo Ayisyen pa rete la yo. Se ke zòn sa yo tèlman chè, revni nou pa dakò. Amwenske la a, se w gen yon lòt ka tou. Si s on moun w ap vini, paran k ap voye w vini, mari w ap voye w vini isit, mennaj ou ap voye w vini isit, y ap peye kay ou pou ou. Donk, chache yon bèl apatman nan yon bon zòn, rete, poze w, paske m p ap ba w manti, sa li kapab evite w anpil pwoblèm. Piske nou konnen kòman nasyon nou an ye, Ayisyen depi yo rete yon kote, p ap pa gen bri, p ap pa gen goumen. Se konsa l ye. Se a mwen k ap vin enfòme nou li. Donk, n ap kontinye. Apre kay, entènèt, kouran. Santo Domingo, kouran pa chè. Panse avèk 1500, 1200, 1300 peso, w ap kapab peye kouran w nòmal. Entènèt, li nan pri sa yo tou. Sa pral depann de ki kantite mega, kantite jiga w ap bezwen pou itilize. Men si se entènèt w ap aktive sou telefòn ou, si w p ap pran entènèt nan konpayi, m panse l ap vini w pi ba pri nan aktive pa 3 jou oubyen pa 5 jou, li kapab vini w ant 800, 900, maksimòm 1000 pèso. Epi manje, manje li vrèman difisil pou m ta estime l paske li vrèman depann de gou chak moun si m kapab di l konsa. Men m panse ke 3000 pèso ta sipoze bay ba w yon konpla ki prèske fè w mwa. Si w ap fè yon premye konpla, m panse 5000 pèso ta sipoze ba w premye konpla w, paske premye konpla, konpla a se sa yo rele pwovizyon, m panse nou konprann. Pou w kapab achte, m panse tout sa w te bezwen, e gon konsèy mezanmi, achte bagay nou an gwo. Pa achte nan detay nan colmado, achte ale nan yon sipèmache, achte tout sa w bezwen, depoze l lakay ou epi pou w kapab rete tèt frèt. Menm si w pa gen yon goud nan pòch ou men w konnen ou gen manje. Donk manje a e konsa l ye, manje pa chè isit. W ap sezi wè ki kantite bagay ou mete nan yon ti karito e lè w al nan sipèmache pou 5000 pèso. E m di 5000 pèso paske se premye konpra. Lè w tounen al nan sipèmache a al fè pwovizyon, m panse 2000, 2500 pèso ap twòp pou w kapab konplete bagay ou te gen lakay ou yo. Kisa ankò m panse n ap gen bezwen? Bon, transpò. Si w se yon moun ki fenk vini ou poko ap travay, m panse w p ap bezwen move twòp. Transpò a li pral depann si w ap move nan taksi oubyen si w ap move nan transpò piblik. Transpò piblik pa chè, gen zòn ou ye a ki gen WOMSA a 15 pèso, metwo, depi nou vini fè kat metwo nou, metwo a 20 pèso, sa pral depann de kote w ye a, machin piblik a 35 pèso, si w zuzu, si w vle fonksyone, ou fè yon Didi, oubyen w fè yon InDriver, oubyen w fè yon Uber ki p ap depase 300 oubyen 400 pesos. M panse tout sa yo li pral depann de ki mòd de vi w ap vin mennen isi an, èske se travay w ap vin travay, èske se poze w ap vin poze an atandan Ayiti bon pou w tounen, èske se poze w ap vin poze an atandan nèg yo mete prezidan, an atandan nèg yo defouke Babekyou pou w tounen. Tout sa yo li depann de stil de vi w ap vin mennen an. Kite m di w ke anpil Ayisyen k ap viv isit, salè yo pa depase 15 mil pèso. M panse ke 15 mil pèso oubyen 300 dola ameriken, se yon kantite lajan nòmal m panse w kapab viv isit la. M panse ou kapab viv avèk 300 dola, 350, 400 dola. Si w bezwen lajan pou al nan pwogram, si w bezwen lajan pou al manje nan restoran, sesi, sela. sibstiti, m panse la yo, w ap bezwen yon ekstra. M panse ke, an gwo se sa, se kòb kay, se kòb transpò, se kòb entènèt, se kòb manje, epi ta rete yon 2, 3 mil pèsò nan pòch ou, si w gon tèt fè mal, w ap fè konprime, si w bezwen fè yon sòti, si w gon nèg ki di w ba l yon tchèk oubyen si w gon ti fanm ki di w ba l yon tchèk pou sòti, bèl blòdè nou ye, bèl limena nou ye, nou p ap rete san n pa fonksyone. Se konsa, epi poze nou trankil, mache avèk pridan, Abinader la sot anonse ke li p ap kanpe depòtasyon yo, veye anwo veye anba, depi w wè imigrasyon, lage pye w. Mèsi tout moun, m swete ti videyo sa itil nou, epi si w poko abòne avèk chanèl lan, abòne, si w konn yon moun videyo sa ka itil li, voye l ba li, epi di l men kòman vi an ye Sendomeng, men konbyen lajan l ap bezwen pou l kapab fonksyone Sendomeng si l anvi monte. Si l anvi monte, se ilegal l ap monte, pa gen viza.